Èske se peyi n ap fè? Èske nou anvi fè peyi? Paske ou pa ka konprann kòman fè depi lajistis rele yon moun, ou tande gen manifestasyon, gen tire, gen boule kawotchou, gen kraze brize, gen tout kalite dezòd k ap fèt. Oubyen nou kapab poze tèt nou kesyon pou nou di, èske gen moun ki odesi de lalwa? Gen moun ki pa gen arevwa avèk lalwa, kèlkeswa sa yo fè? Ou tande ke moun nan, li ranmase gang li, gwoup gang li, pou vin ba l sipò. Oubyen swadizan di de patizan pou vin bay sipò. Vin bay sipò pou kisa? Paske yo akize l ke l vòlè 38,9 milyon goud peyi an? Li pa fè sans. Li pa fè sans. Ok. Avan n kontinye, tanpri, si nou poko abòne ak chanèl Marie Gérald la, abòne ak chanèl la. Tape 1 Marie Gérald oubyen Leylo Haiti, w ap jwenn chanèl la. Abòne ak chanèl la. Epi peze bouton notifikasyon an pou a chak fwa ke nou lage yon videyo pou kapab jwenn videyo a. Omwen pa semèn nou lage yon videyo. Pa chak jou, men omwen pa semèn nou lage yon videyo. Toujou abòne ak chanèl sa a, paske se yon chanèl ki pa nan fè zen, se yon chanèl ki pa nan pale moun mal, se yon chanèl ki bay kòmantè sou sa k ap pase nan lavi pèp ayisyen an. Ann kontinye. Nan ki peyi ke w tande betiz sa yo ap fèt, ot ke Ayiti? Bon, yo rele Youri Latortue, li vini avèk gwoup pa l. Yo rele Martine Moïse, li vini avèk gwoup pa l. Yo rele Toy Art, li vini avèk gwoup pa l. Yo rele Magalie Habitant, ou tande tire tout kote, gwoup G9 revitalize. An dotre mo, gwoup G9 ap frape fò. Ti bagay sa ap rive. Nou pa ka kontinye konsa. Se pa pa le fè ke yo rele yon moun lajistis, otomatikman ke moun nan koupab. Yo kapab rele nenpòt ki moun lajistis. M pa ka konprann an Ayiti, moun nan twouve l ke l odesi de la lwa, depi yo rele l, fòk li fè gang li vin bay presyon, fòk li fè gang li vin avèk zam. Bagay sa li lè li tan pou yo pran yon desizyon, li lè li tan pou yo trase yon egzanp pou jan de bagay sa yo sispann. Rele yon moun pou al bay yon vèsyon kèlkonk de yon bagay ki pase kèlkonk, li pa otomatikman di ke moun nan koupab. Yon moun koupab lòske yo akize moun nan, yo jije moun nan, epi yo jwenn, yo twouve moun nan koupab. Men rele w lajistis, swa kòm temwen, swa pou al bay vèsyon pa w, swa pou al bay yon eksplikasyon, li pa otomatikman di ke moun nan se yon koupab li ye. M pa ka konprann kòman fè jan de bagay sa yo ap repete chak jou an Ayiti e komisè gouvènman yo, jij yo pa pran responsabilite yo pou yo trase yon egzanp sou kèlkilanswa moun ki vini ap vin fè jan de presyon sa yo, paske se presyon ke y ap vin bay. Se kòmsi y ap vin fè moun pè pou yo pa pran desizyon ke yo dwe pran. Si yon moun dwe arete, ke yo arete moun nan. Si yon moun dwe retounen lakay li, ke moun nan retounen lakay li. Men sèt istwa, kon moun nan gon pwoblèm, kon moun nan gen pou l al bay yon eksplikasyon, kon moun nan gon desizyon ki pran kont li, ou tande se kraze brize. Yo koupe viza Jean Charles Moïse, ou tande moun kòmanse al tire wòch sou kay moun. Yo rele sa lajistis, sa vini l vin fè dezòd. Men bagay sa li lè, li tan, e Ayisyen fatige avèk bagay sa, li lè li tan pou l fini. Li lè li tan pou ke gen yon gwoup ki gen responsabilite, ki gen sans responsabilite, ki pran rèn desizyon peyi sa an men. Paske li pa ka kontinye konsa. Si n ap fè peyi, nou fè peyi. Si n ap fè voksal, kontinye fè voksal. Mwen menm, Martine Faby ke yo te rele devan komisè la, men m panse ke se yon bòn desizyon ke yo rele l pou l al bay eksplikasyon pa l, vèsyon pa li. Bon, le fè ke ou te tande tèlman anpil bann moun sou rezo sosyo yo ap pale yon seri de vye tenten ke yo pa konnen, ap pale fi an mal oubyen ap pale fanmi an mal, se kòmsi kèlkeswa kote moun nan, m te ka di gon panchan, li kòmanse pale lòt bò a mal. E se youn nan rezon ki fè ke nan dosye sa a, mwen pa fè kòmantè. Paske, malerezman, gon jenn timoun, m se yon manman tou, gon jenn timoun ki pèdi lavi l. Se deja yon doulè atwòs pou kèlkeswa fanmi an, pou kèlkeswa moun nan. Pou m ta rete mwen m al bay opinyon pa m, sitou pou m al bay opinyon pa m sou dè zevènman ke mwen pa konnen, ke mwen pa konprann. Mwen pa vle al di manman te gen tò, fanmi manman te, fanmi pitit la te gen tò, oubyen ke Martine te gen tò. Paske dosye sa se yon dosye ki flou pou mwen jiska mentnan, ke mwen menm mwen evite rantre lan dosye konsa, sitou ke l saji de yon timoun ki pèdi lavi l. Mwen pa vle di men kiyès ki gen tò, kiyès ki pa gen tò, paske dosye a mwen pa konprann li, mwen rete lwen dosye a. Men sa pa vle di pou otan si yon komisè de gouvèneman ki ta gen bon kesyon pou l poze, li pa ka envite dam nan pou l tande vèsyon pa l, sitou te gen yon plent ki te poze pou istwa lan. Men lòt bagay ki yon ti jan enkyete m lan istwa lan, se lè m tande komisè gouvènman ap bay opinyon pèsonèl li sou sa ke, kòmsi, sou sa ke yon moun dwe pratike ou pa. M pa panse ke komisè la an dwa pou li bay desizyon sou opinyon pèsonèl li. Si gon lwa ki egziste ki konsène istwa la, vini avèk lwa, men de la pou ap itilize, m te ka di opinyon pèsonèl pa w, kwayans pa w, pou ap di dam nan, timoun tèl laj pa dwe chante vye chante sa yo, sètadi chante ki gen rapò avèk vodou, m panse ke sa ale yon ti jan twò lwen. Paske kiyès ki di ke, ki lwa ki di ke yon timoun 2 zan, 3 zan gen dwa ale legliz pwotestan oubyen legliz katolik? Èske gon lwa pou sa? So m pa ka konprann pou di ke yon timoun 8 an l pa ka chante chante legliz vodou. Oubyen e pa legliz vodou non, m te ka di vodou, m pa vodou an m pa konn si se yon tanp, m pa konnen. M pa vrèman konn vodou an byen, m pa vle bay opinyon m sou dosye a. Men m panse jij lan, opinyon pèsonèl li pa sipoze vini nan jijman oubyen vini nan desizyon an jistis li an, kote ke l ap bay opinyon pèsonèl li nan le sans ke men kisa yo sipoze fè, men kisa yo pa sipoze fè an tèm de timoun yo sur le plan de ki chante yo dwe chante, eksetera. M panse ke manke yon sòt de pwofesyonalis la, paske la ou wè bagay la yon ti jan ke l ap fèt yon ti jan bagay, m te ka di, Ayiti! Ti peyi, paske nan okenn peyi atravè lemonn m pa kwè jij lan t ap pran, t ap di sa l di an, paske la m panse ke te gen yon mank kèlke pa ladan l. Men mwen menm, m p ap a okenn moman pou m di, o dam sa koupab, o non manman koupab, o sesi koupab. Mwen pa konnen, mwen pa gen enfòmasyon, m rete andeyò de istwa la. Paske m panse ke doulè a deja twòp deja pou tout moun, sitou manman an ki pèdi pitit li e ti dam sa ki te adopte pitit sa pandan dizon omwen 3, 4 an oubyen 5 an m pa konnen. M panse ke sijè sa nou sipoze kite sa k pou fèt la fèt, etan done ke pou le moman pa gen okenn prèv pou di se entèl ki koupab, se entèl ki sesi, omwen bay moun yo chans yo pou yo fè dèy yo de lanmò, de depa Ti jèn, ti demwazèl sa ke m tande tout moun rele Nègès Da. M panse ke fòk nou gen respè pou fanmi an. Fòk nou gen respè. Lè m di fanmi an, m pa di fanmi de san an sèlman. Mwen di Martine Fabian tou paske li te vin yon fanmi pou ti dam, pou ti demwazèl sa. Pou timoun sa. So se sa k fè nou sipoze bay moun yo respè, ba yo espas pou yo kapab rantre fè dèy yo de lanmò timoun sa ke yo te renmen an. Magalie Habitant. Kiyès ki Magalie Habitant? Mwen pa ka konprann ke yon fi ki pa menm konn je aga lan fèy malanga, paske lè w tande l k ap pale ou wè se yon kochma, epi ki konprann ke li se manman peyi Dayiti k ap fè e defè. Li pale w de konsène lòske te gen kidnapin. Li konvoke gang li yo pou y al fè dezòd pa le fè ke yo konvoke l. Men se odit ke yo fè, ke yo detèmine ke ou gon kòb pou komèt. Ke w te itilize kòb peyi an ki pa pou ou. So m pa ka konprann kounye a pou w ap fè je w chèch pou konvoke gang ou yo, fiyèl ou yo, pou yo vini, vin fè dezòd nan peyi a. On sosyete ki deja viv dan la perèz, dan la pè tout la sent jounen. Moun yo konn di moun yo, yo pa gon vi ankò, se tout la sent jounen son sèl mizik y ap tande, se bal tout la sent jounen nan tèt yo. Grenn bal k ap pete tout kote. Ou pa santi w jennen, ou konn di moun yo fizikman w son bèl moun, men alenteryè oubyen konpòteman w pa pwouve w son bèl moun ditou. Paske se pa bèl fizik lan, se pa bote fizik lan ki di w son bon moun. Men w genlè, monchè, anndan w pa sanble ak deyò. Paske m pa ka konprann Kòman yon moun fè aji lan eta parèy? Kòman yon moun fè aji san fwa ni lwa, san respè de anyen, epi l konprann li ap mennen, epi l konprann li s on pil afè? Ou pa anyen, Magalie Habitant. Li pa nòmal pou w lan yon peyi pou yo kite yon moun tankou w ap fè de jan de dezòd sa yo. Li pa fè sans. Lajistis ayisyèn, nou gen anpil feblès. Li lè li tan pou nou trase dè egzanp. Fòk, an menm tan m ap di sa, fòk mwen bat bravo pou nou, paske jodi a m tande ke gen yon moun ki te fè, ke yo te jwenn anpil zam lakay li, ke yo kondane l pou 4 an, e an menm tan tou yo kondane l pou l peye prè de 10 milyon goud a Leta ayisyen, e konfiske zam yo, eksetera. So, bravo. M swete ke sa se yon premye pa, e ke n ap fè anpil lòt pa ankò, jiskaske se pa sèlman ti malere ki pa gen non an sèlman ki anndan penitansye. Tout moun, kèlkeswa koulè po yo, kèlkeswa kantite lajan ke yo genyen, kèlkeswa non ke yo genyen, yo kapab al nan penitansye tankou tout lòt moun. Se sa yo rele lajistis. Lajistis pa fèt pou malere sèlman, lajistis pa fèt pou ti vòlè kabrit la sèlman, lajistis lan sipoze fèt pou tout moun, kèlkilanswa l te Magalie Habitant, kèlkilanswa l te kèlkeswa lòt moun avèk po klè, oubyen kèlkeswa lòt moun avèk kantite mas kòb ke yo kapab gen lan pòch yo. Ankò yon fwa, mezanmi, se peyi n ap fè. Ayiti se peyi m, Ayiti se peyi w, Ayiti se peyi nou tout. Se sa ki reyini nou. Se pye bannann sa a ki kenbe nou ansanm. Nou kapab nan tout kote atravè lemond, men Ayiti an soude nou ansanm. Nou sipoze travay pou n voye Ayiti monte. Li lè li tan pou nou pran men nou. Epi silvouplè, m swete 7 fevriye an, n ap vini avèk rezilta ke pèp la ap tann nan. Paske li lè li tan pou nou kòmanse konprann ke pitit peyi an ap pran desizyon ki bon pou peyi an. Pitit peyi an ap fè sakrifis pou peyi an. Ann fè 7 fevriye 2022 sa a vin tounen yon pwen kilminan pou peyi Dayiti. Mes amours, comme toujours, I love you all. Tanpri, abòne ak chanèl Marie Gérald la. Pa bliye, se sa ki ba nou ankourajman, se sa ki ba nou fòs pou nou kontinye di sa nou gen pou n di an. Se sa tou ki pèmèt nou konprann ke sa n ap di yo, gen yon zòrèy k ap tande l. Epi, pataje videyo yo, pataje l avèk zanmi w, fanmi w, tout moun, sou WhatsApp, sou Facebook, sou tout gwoup sosyo ke w ye. Epi, pa bliye, ba nou like lan, sa ede nou lòske yon moun ap fè rechèch, yo jwenn nou. Epi, fè kòmantè. Kèlkeswa kòmantè a, mwen menm kon di moun yo, kèlkeswa kòmantè ou fè, m ap gen yon repons pou ou. Paske nou pa pè di sa n ap di an. Paske nou konnen nou menm nou p ap travay pou okenn gwoup. Nou pa pale avèk okenn gwoup. Se Marie Gérald e Marie Gérald sèlman k ap bay opinyon l. Mwen pa pou, mwen pa pou Jan, mwen pa pou Jak, mwen pa pou Pyè, mwen pa pou Jaklin, mwen pa pou Ti Pyè. Mwen menm, mwen bay opinyon m selon konpreyansyon m de sa k ap pase yo. I love you all, comme toujours. Bisous, bisous. One love.